O non de tout medam U20 yo, ensi ke medam senior yo, nou vle deja swete Nerilia bon vwayaj. Nerilia se youn nan jwez ki pote anpil, anpil jwa nan kè nou. Deja se konpatriyòt nou, li ede nou nan tout sans. Lè nou vle dekouraje, li toujou la pou li motive nou. Nou kontan anpil paske li pral fè yon bèl eksperyans, li pral jwe pwofesyonèl e nou panse ke avèk tout eksperyans sa ke li pral pran, l ap kapab vini pou l ede nou reyalize rèv ke nou vle reyalize a. Nou swete ke tout rèv Nerilia yo reyalize. Nou swete ke Nerilia vin pi fò, li vin pi konbatif. Nou swete ke Nerilia vin kalite ke moun chak grenn nan nou ta swete ke l ye a. Yon jwez vrèman trè entelijant, li vrèman trè konpreyansiv. Se youn nan moun malgre tout efò, malgre tout sa ke li reyalize nan sant lan, li still standing, li rete kalite moun li te ye a, li pa t janm chanje, li pa t janm derespekte pyès moun, piti kou gran. Donk, vreman se yon pèt ke sant lan fè. Nou p ap di yon pèt, paske li prale, li pral pran eksperyans afen ke pou l kapab vini pou l transmèt eksperyans sa yo e ouvri chemen pou pi piti yo kapab reyalize rèv pa yo tou. Donk Nerilia, deja nou swete w bon vwayaj e pa janm bliye ke chak grenn medam U20 yo e medam senior, tout medam ki nan sant yo, nou renmen w anpil e li pa fasil pou w ale konsa. Orevwa Nerilia. M sèlman vle di Nerilia, mwen kontan jodi a pou òf sa li jwenn nan, e m swete ke se wout l ap fè pou mwen menm ki dèyè ak rès koekipyè l yo ki rete a. Se yon moun ki te trè itil mwen, kit nan seleksyon, kit nan AS Tigresse. Nou toujou òganize nou byen, e se konplis mwen l te ye nan foutbòl la. Li konnen kòman pou l ban m pas la, li konnen pou l ban mwen l, depi ban mwen l m ap fè gòl la. Nou te toujou òganize nou, toujou pale avan match, antrènman, nou te trè an akò. M kontan anpil jodi a pou òf sa li jwenn nan. E m swete Nerilia deja siksè e nan non AS Tigresse, nan non seleksyon nasyonal. Mèsi. Nerilia, jwez pa nou an, jwez Tigresse lan, jwez Ayiti an, se avèk anpil gete, anpil fyète, anpil jwa k ap debòde nan kè m jodi a pou m swete w yon bon vwayaj. Pou m swete w yon bon vwayaj. M pale nan non tout jwez ki nan sant lan, tout timoun ki nan sant lan, mete vwa nou an, mele vwa pa m, mele avèk vwa pa yo pou nou di w bon vwayaj. Ou te yon bon moun. Dayè, m pa M pa regrèt chwa yo fè de ou menm lan. M kontan anpil paske se yon ouvèti pou tout moun ki dèyè yo. M swete w al fè meyè de ou menm paske w al reprezante Ayiti an antye. Nou swete w travay ak fòs paske nou konnen w gen anpil kouraj. W ap manke m anpil. Deja yè swa, m ap reflechi ak sa, m di, Nerilia se yon moun ki san parèy. On moun ap toujou vini, l ap fè lòt bagay. Men e pa sa Nerilia konn fè. M toujou sonje, depi nou gen balon mwen menm ak Jennifer, ou toujou ap di Sovline ban m balon pou m kouri, ban m balon pou m kouri. Sa yo ap manke nou anpil nan Tigrès. E sa avèk anpil tristès tou. M kontan e alafwa m tris paske w ap manke m. Bon vwayaj Nerilia. Nan tout Akademi Ranch Kwadèboukè, se avèk yon gran fyète, yon gran siksè ke n ap di Nerilia bon vwayaj, paske li fè anpil pou nou nan tout kote. Fas kit ou gran Etazini, li toujou la pou nou ede nou, motive nou pou nou jwe anfas tout ekip yo. Mwen menm kòm jèn ki dèyè Nerilia, m ap di l felisitasyon, se yon gran fyète oubyen yon gran ouvraj ouvè pou rès e jèn ki dèyè yo, pou mwen menm avèk rès lòt medam ki te al an Frans yo deja. E m kwè m ap remèt li drapo a pou l al fè l flote jan l te ban mwen l o lè m ta prale Orlando a. M pa t arive fè sa, men m kwè li menm avèk motivasyon l, avèk tout sa l ke l gen, avèk tout sa ke n ap ba li pou l ale an Frans, n ap di Nerilia bon vwayaj e fè drapo Ayiti a flote. Mèsi. Bon, Nerilia. M ap remèsye 3 medam ki sot pase la, Melissa, Sovine, Batcheba e Corven. M di mèsi a tout moun ki vin asiste nan konferans de près sa maten an. E se a mwen menm ki pi chanse, se travay mwen ki mete m la e Dye gide m tou nan tout sa m ap fè. E sa fè chak tan m ap jwe, chak jou, m met ajenou m atè epi m priye. M di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen jodi a. E pa sèl mwen ki gen chans, se si lòt timoun yo travay, si nou met tèt ansanm, n ap rive kote m rive a la. E m prale, malgre batay la pral di pou mwen, men m ap sonje tout sa, tout move moman ak tout bon moman m te konn pase avè nou. E m ap di nou mèsi tou pou ankourajman nou konn ban mwen sou teren, pou konsèy nou konn ban mwen. M ap di mèsi a tout coach ki isi yo, coach Chéry, coach Fiorda, coach Pouchon, avèk tout rès yo, sa m pa site yo. E m ap di mèsi avèk prezidan Dadou ki toujou la pou mwen nan bon kon move tan. E m ap di mèsi tou a madam Nela, a coach Yvette. E m espere m ale an Frans pou m kapab fè fyète peyi a. Ke Nerilia se pa pi gwo talan ke m dekouvri, men se talan ki pli disipline ki genyen. Se kòmsi m ta di w ti pitit sa pa t fèt pou Ayiti li menm. Tèlman l gen disiplin. Pa egzanp, mwen konnen gen anpil timoun nan sant lan ki gen talan pase Nerilia. M gen Abaïna, m gen Coventina, chak lè yo konpare moun sa yo, Mikerline, ou sonje Mikerline? Donk li pa gen talan ke moun sa yo. Men se kòmsi m ta di w, ou sonje lòske te gen Pierre Jean Jacques, Itala, Tigana, Michel Gabriel, men pa di m Pierre Jean Jacques gen talan ke Jean Roland. Ou konprann? Men Pierre Jean Jacques gen yon disiplin ki ekstraòdinè e ki fè jodi a la se milyonè li ye anndan jwèt sa menm nan foutbòl sèlman l fè tout kòb li. Donk Nerilia se menm jan. Jodi a la nan sant nan la m wè m gen Abaïna menm si se repetisyon, m gen Mikerline, m genyen menm Sovline, Kensia, Destinville, moun sa yo gen anpil talan tou. Men se Nerilia paske li disipline ke yo. Ou konn yon pawòl, ou pa di Nerilia anyen de fwa. M sonje yo di l konsa piga l bwè kola, piga l bwè gazez. Nerilia pa janm swaf kola. Li pito, li prefere bwè dlo. Answit, respè l gen pou tout moun, moun ki nan dòtwa l, patenè li, responsab, epi se konsa. Plis ke li gen talan tout bon, e anplis li disipline, m panse ke l pral fè diferans. Ou konnen deja l gentan bay Bayern gòl. Donk, e pa madanm k ap jwe, ou konnen deja li gentan fè yon pakèt gòl pou seleksyon nasyonal, kèlkeswa kategori. Li te U17, li gentan meyè bitez seleksyon A. E ou konnen sa k pi dwòl la, m pran plezi pou m di sa. se yon mèvèy de la nati. E li te nan ministè dè spò, alò nan ministè, li te fèmen nan ENTS, men se nan jido l te ye. Se Lèg Nwa, moun Lèg Nwa yo te voye, alò prezidan Lèg Nwa dèlò ki voye balon pou mwen pou m travay avèk timoun kategori 15 an Aigle Noir. Epi te gen 3 balon nan men m, yo di m konsa, pou m teste, alò yo pa t ban m tout 15 balon an. M te gen 3 nan men m pou yo voye di m èske si yo ban m nan sa yo, l ap bon. Epi an dimanch, m al manje nan ministè a. Epi, e lè sa m te konn manje avan m te malad la. Epi, o coach, li m wè l, li di m, coach, prete m yon balon. Kòm ou konn se yon timoun ki respekte tout moun. M ba l balon an, li fè yon premye jongleri, yon dezyèm, epi kounye a la, m kite l, m antre nan VIP ministè a, m kache dèyè nan refektwa a, m kache, m gade l k ap jongle. E te yo 6 jidoka, li menm sèl ki te fi, 5 lòt gason. Alò, 5 gason. Epi, lè m gade, m wè l ap ouvè pye l. Balon, yo ba l balon kote goch, nan mitan y ap fè wi. Li ouvè pye l pou l fè pas a enteryè pye dwa a dwat. M di sa a, sa a, m gen la bon. E l te, m te gen kategori 15 an de sa nan men m pou m prepare. Ekip wè t gen, li wè l t ap jwe la a egzakteman. E lè m rive, m fin manje, l ap remèt mwen balon, m di, si m pa t wè w la piti, ou t ap rate vokasyon w wi. Li di m kòman? M di, ou konnen apati dojoudiwi, ou pa jidoka ankò. Ou konn timoun Okap. Li di, an an! M pa jidoka ankò. Li di, m di non, ou pa jidoka ankò non. Si m pa t wè w la, ou te chire, men m wè w la, ou sove. Sa pase nan dimanch. Nan lendi, m ap pale la de yon jidoka, wi. An lendi, m ap fè antrènman anndan ministè paske yo t ap prepare ranch an. Yo t ap prepare teren an. Alò, federasyon an. Yo t ap prepare teren, ou wè federasyon genyen kounye a, teren sentetik la. Epi, m te antrene nan ministè. Premye faz antrènman m nan, premye pati a, echofman an, li pa t la. Aprè Derival, m di Derival, al chèche l mwen, se yon ti Derival ki te briye an seleksyon U17. Derival al chèche l mwen nan dòtwa l. Li vin nan antrènman an pye ni. Li fè 5 gòl. Li fè 5 gòl nan 2 kan. Pye ni, 5 gòl. Aprè, men nan jan l fè 5 gòl yo, Thierry, ou konprann foutbòl. Se rabote l rabote pa m yo k ap antrene 2 fwa pa jou. M pa bezwen di w, m di bon, la, m wè kounye a la fò m degaje m, mete m de gè pou m pran l. M parèt kot Dadou, m di Dadou m pa konprann non, pwogram nou an pa bon non. Nou pa ka ap fè antrènman pou timoun 2 fwa pa jou, epi pou yon timoun ki nan karate, ou konprann, nan disiplin karate nan ministè, alò nan jido. Li nan jido epi kounye a l ap bwote pa m yo al bay gòl. Epi ou konnen mesye sa a konn tout bagay. Li di men Wilnel fasil. E nan jido a yo travay manm enferyè yo anpil, donk yo gen anpil fòs, ou konprann, epi si l gen yon ti talan, sa ka rive. M di enben ou konn sa k rive, degaje w mwen m p ap kite l nan ministè a, m p ap kite l nan jido. Men anpil moun nan ministè a te gen anpil estim pou mwen, ki fè lè sa a yo pa tou koupe tèt mwen. M kwè w konprann, tèlman moun yo mekontan dèske mwen vle vin nan federasyon avè l. E finalman, yo ba l yon ti vakans, yon ti vakans Pak. Dadou di m, Dadou di m, sa w ap fè? M di mwen menm, degaje w ban mwen nan antre lekòl la la. Depi Pak la fini la, l ap antre ban mwen. Epi U17 a, dèlò te gen yon echeyans, m kwè se eliminatwa koup di mond. Lè l fè premye aparisyon li, li parèt timid nan ranch lan nan federasyon an. Sèl bagay mwen di l konsa, o ou menm, ou pa vin la a paske m se zanmi w, oubyen paske w wouj, oubyen w nwa, oubyen w milatrès, oubyen, ou konprann, oubyen tèt ou grenn. Ou vin la a paske w gen talan. Ou konprann? Mwen jwenn ou la a, m vin avèk ou. Se degaje w pou sòti tèt ou, pou montre menm ke ou ka jwe foutbòl. Sa sèlman m di l. Men gen Kiben t rele Tino a te wè l tou, Tino di, a Lama, ou gen rezon, moun tifi sa gen anpil bagay. kòmanse.